Epi men sa m renmen an wi, dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres. Les œuvres des ténèbres, se tout sa k pa gen gade, se tout sa k pa ka fè w grandi sur le plan spirituel. Les œuvres des ténèbres, se tout bagay lachè. Les œuvres des ténèbres, se tout peche. Les œuvres des ténèbres, se tout sa ki kontrè à la vie de la sainteté. Li di w gade, depouye w. An bon kreyòl, dezabiye w de tout vye peche ki vle kouvri w. E kan l fin di depouye w, li di se pou w revèti des armes de la lumière. Ou konn sa k fè l di, ou konn sa k fè l di sa? Paske tèks la di, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forces. Ede m di sa ankò, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Kòman w ka soti nan dòmi espirityèlman? Dezabiye w avèk peche. Dezabiye w avèk rankin. Dezabiye w avèk tout sa ki kontrè a volonte Bondye. E abiye w avèk kas sali a. Abiye w avèk les armes de la lumière. Lè yo di w les armes de la lumière, se nan Efezyen 6 yo ye. Apot Pòl pale premyèman casque du salut. Di avè m, casque du salut. Se premye zam syèl la di w pou pran. Alelouya. Lè w se yon kretyen reveye, ou se yon kretyen ki gen kas nan tèt ou. Lè w se yon kretyen ki pral nan syèl, ou nan yon batay. Gen nan nou ki la k ap tande m, avan w te konvèti, gen batay ou te ladan l. Men otomatikman ou konvèti, ou batize, bagay yo vin pi rèd. Ou konn sa k fè nan konba sa yo, Satan wè ki kote w prale. Se paske l pa vle w ale kote sa. Men an verite, menm si sab la cho anba pye w, avanse! Mezanmi, ou dwe sezi kas sali a. Le casque du salut, li enpòtan. Sa k fè li enpòtan? Gen flèch yo ka fè sòlda a. Lè flèch la vle rive nan tèt la pou pete tèt la, se nan kas la l frape, epi l sot tonbe atè. Tande sa m pral di w la antanke sòlda, antanke moun ki swaf yon revèy, pa gen revèy san kas sali a. Alelouya, tande sa m pral di w lan trè byen. Gen de pawòl yon moun pral di w nan zòrèy ou, se nan kas la pou l frape. Alelouya! Lè kas la nan tèt ou, yo ka di w pap janm anyen. Epi lè yo panse l antre nan zòrèy ou, li frape nan kas la, beng, li sot tonbe atè. Avanse w ap avanse. Frape Bondye, avanse m ap avanse. Lè w gen kas sali a nan tèt ou, ou pa pè jouman. Ou pa pè imilyasyon. Ou pa pè desepsyon. Y ap fè w desepsyon, w ap avanse. Y ap imilye w, w ap avanse.